Salut tout moun! Byenveni sou chanèl mwen an guys! Jodi an m fè yon ti videyo tou senp pou m montre nou e kisa ke mwen achte sou AliExpress, kijan yo ye, kijan yo vini, konbyen kòb mwen achte yo. Pandan mwen te soti epi m jwenn package lan deyò, m di you know what, ban m fè ti videyo sa pou nou. And then pou nou ka wè kisa egzakteman mwen achte sou AliExpress. Se vre ke yo pran tan pou yo vini, but m panse ke yo ka vo pri an, ok? So, ann gade avèk mwen. Epi gen kèk ki te vini avan lè, so m te kòmanse ouvè yo, mezire yo, but gen tou se kounye a, pandan m ap fè videyo sa, e m pral gade yo. Ok? Epi m achte sa, si m prale nan yon ti date, imajine w m pral nan yon ti date, epi m mete sa sou mwen, paske m renmen tankou si w pral nan yon klèb, nan yon date, kote ki gen party, and then yo pito soti. M renmen tankou like, lè w mete dress lan sou ou, lè limyè ap bagay, epi pou ti kleren an, you know, pou klere anndan. So I think I love this. And sa, li fèk vini, ok? Son small, m toujou pran small ou extra small, ok? And then li vrèman cute. Epi li koulè m, ok? L ap fè m byen, ok? Sitou lè m nan solèy lan, nan summer an, ok? So, m renmen jan pye l fèt lan, guys, ok? Pye chire. M achte sa pou summer an, ok? So, this one is, sa, I love it. M renmen. Imajine w mete sa avèk yon tenis. Oh my gosh! W ap look fire, ok? So, lòt la make, li make love. Li vrèman cute. E m pa sonje konbyen kòb m te achte non, m ap mete pri an pou nou guys, ok? So sa, lè w pral dòmi, ou fin benyen, and then ou pral dòmi, ou jis mete sou pou gade ti movie ou, epi ou kouche ou relax, you know? And I think I love it. Li bèl. It's cute, ok? It's really cute. Li vrèman bèl, ok? Non, se pa, ou kwè wouj m te pran? M sonje m te pran nwa, but I don't know. Maybe ou ka panse ou pran nwa e poutan se yon lòt koulè ou pran. Men ni, guys. M achte sa pou 28 dola, I guess. Pa menm 28 dola. M ap montre nou pri an, ok? M pa pral guess pou nou epi se pa sa li, ok? So, men. Men ni, guys. Ok, li vin avèk 2, yon jip, epi yon mayo. Ok, jan n ap gade l lan la, son small li ye, menm si w wè l gwo konsa, son small, li fè m byen tou. So, yeah, so I guess. Yeah. Menm jan m di nou an, m renmen ti kleren, m renmen lè m yon kote epi limyè bagay pou m klere anndan, ok? Tankou yon etwal, ok? So this one is cute. Nou ka wè nan videyo la. Li vrèman cute. I don't know, And then sa, se kòmsi yo montre w son kilòt. But ki pa vrèman yon kilòt, ok? I don't know, m pa konnen lè m fin fè yo fikse li. M tèlman renmen anlè a, se yon bagay ki grav. I love it. So, m pa fin tèlman into it, m pa vrèman feel li, paske top lan ti jan twò laj. Ok, so si m ale m bay fèmen, konsa, like, fò l plake sou mwen, like, good, like, pou lè m bay sa, pou m ti ti ti. So, yes, guys, se tout sa m te gen pou nou. E pa bliye like, kite yon kòmantè pou mwen, guys. Ede m share videyo a. Ede videyo grandi kòm yon fanmi, ok? So, yeah. M espere ke nou te like rad yo, ok? So, pou yon lòt videyo, n ap wè ankò. Ciao!